Ayisyen, Ayisyèn, kòman nou ye? Byen ke m konnen 99 pousan nan nou se de inyoran, anpil nan nou pa bay valè ak sa ki gen valè, epi nou vle pou yo ban nou valè. Jodi a m pote yon videyo pou nou, kote nan moman sa la, Ministè Enspeksyon di Travay nan peyi Chili sanse pa atende yon seri de sèvis. Lè w rive, yo menm yo pa fè ni de ni twa, yo ba w yon ti papye ki ekri sit entènèt la, yo di w al fè reklamasyon ou bezwen an oubyen al kalkile kòb finikito ou bezwen an sou entènèt. Medam e mesye, videyo sa m pote pou nou an, mwen konnen anpil nan nou p ap ba l enpòtans, men n ap toujou pi mal tou, n ap toujou pase anba. E mwen menm, m pa deside pou m te sèvi kominote ayisyèn nan ankò. M pral di w poutèt kisa m reziye m sèvi nou. Jan m toujou di l, chak lè yon Chilyen, oubyen yon Brezilyen, oubyen yon Dominiken, m pa konn ki kote w ap viv, monte sou yon Ayisyen, yon Ayisyen komèt yon aksyon paske l pa eklere, paske l pa gen konesans nan enfòmatik, paske l pa konn anyen de teknoloji, Chilyen an jwenn tou vid sa a, oubyen nenpòt lòt nasyon ki li a jwenn tou vid sa a, li monte sou Ayisyen an, se sou mwen l monte tou. Paske lè l rive sou mwen, pa gen anyen k di l m pa yon egare, m pa yon enbesil menm jan avèk Ayisyen sa. Ebyen se sa k fè m di, m ap oblije reziye m, m joure nou, m ap oblije reziye m, m redi zòrèy nou pou m sèvi nou. Ann al gade ansanm videyo m pote pou nou. Bueno, ann nou ale gade ansanm, w ap ouvè Google, w ap make DT, ki se Dirección del Trabajo. Epi l ap ba w paj ki se sit Ministè di Travay peyi Chili a. Li ap ba w plizyè ti reklam ak plizyè lòt opsyon. W ap fèmen paj piblisite ki parèt yo. W ap seleksyone opsyon Trámite y Servicio. Epi lè w seleksyone l, l ap voye w yon kote k ap bay plizyè fichye, anviwon 3, ki di Atención a trabajadores, Atención a empleadores, Atención a sindicato. W ap seleksyone kote ki di Atención a trabajadores, paske se travayè w ye. Epi w ap seleksyone kote ki di Simular finiquito. Lè w fin seleksyone li kounye a, yo ap ouvè yon paj ba w. Kote ki ap di w kisa w ye ankò. W ap di se trabajador, w ap peze l. Epi w prale anba, anba ki di konsa, simuladores, w ap peze anba, dènye nèt la. Dènye opsyon an. M ap gade opsyon ba w la, m ap montre w kòman detay yo ye. Epi se pa ou menm ki enterese w, jan m sot di w la, w ap peze dènye opsyon ki di simuladores la, w ap peze l. Lè ou fin peze opsyon an, yo pral mande w pou emèt yon seri de enfòmasyon. E nan enfòmasyon sa yo, kiyès yo ye? Se pou kapab bay dat ou te kòmanse travay, ak dat patwon an di ke li revoke w la. Epi nan dezyèm paragraf la, jan nou pral swiv la, nou pral wè kote yo pral mande nou konbyen kòb ou te konn touche. M vle pale de sueldo base a. Epi gon kote y ap mande w pi ba, e ki tip de kontra ou gen nan men w, si se yon kontra a plazo fijo. A plazo fijo, nou tout konnen se yon kontra ki di w la pou 1 an, 2 zan. Epi y ap mande w tou pou ki atik kote ou wè m ye a la, ke patwon an e revoke w. Nou tout konnen gen plizyè atik nan Chili. Gen atik yo souvan ap revoke moun nan moman sa la, ki se atik 161 an. Atik 161 an gen 2 aspè, ki se pou necesidad de la empresa. Ok, paske patwon an fè yon chwa l revoke w, paske kowona l pa ka fonksyone, etsetera. Epi li chwazi ba w finikito a jan l vle ak pri l vle. Ebyen, ak sistèm sa, enspeksyon di travay, lè w rive ladan nan moman sa, yo p ap atende w fizik, yo p ap ka di w wi patwon an antò oubyen l gen rezon, y ap sèlman di w al sou paj ministè a. Men ka w ki inyoran, ki chita gade nan videyo zen, ki pa janm bay valè ak sa ki gen valè. Medam e mesye, prete atansyon nou. Imedyatman nou fin antre tout done yo, tankou sueldo de base, e jan nou sot wè m ap fè la, jan n ap gade videyo tutorial la, epi sistèm enspeksyon di travay la li menm, l ap di w plizoumwen men kantite kòb patwon an dwe ba ou otomatik. Imedyatman li reponn ou kesyon yo, grenn pa grenn, li poze w kesyon yo, ou reponn li grenn pa grenn, epi l ap tou di w men konbyen kòb ou genyen. Kisa sistèm lan ye? Sistèm lan se menm jan w te rive nan enspeksyon di travay, ou al fè yon reklamasyon, yo mande w konbyen tan w gen ak patwon an, konbyen kòb ou te konn touche, ou di l, epi moun nan di w men konbyen w touche. Ebyen se menm travay.